Jan n ap gade nan ekran telefòn nan la, sa se Katie ki te fè yon videyo sou TikTok kote ke li t ap eksplike jan sè li a pa renmen li, jan sè li rayi li sou TikTok. Malerezman, li te gentan siprime videyo a, men nou te gentan genyen kèk enfòmasyon pou nou. Rete branche nan tout videyo a pou kapab wè nan fen videyo a, jan ke mwen pral bay opinyon pa mwen sou Katie li menm ki te fè ti videyo sa sou TikTok li ki t ap di ke sè li a pa renmen li, sè li a rayi li. Salut à tous, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi a. Videyo jodi a, jan nou te deja wè nan tit la, mwen vin pale nou de Katie ansanm avèk Widy. Ok, avan mwen rantre nan pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, mèsi avèk ou menm ki like, mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè, e mèsi avèk ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke ou pa ban mwen yon grenn abòne. E m ap tou pwofite di mèsi avèk ou menm ki toujou pataje chanèl la ak yon fanmi, yon zanmi. Nou p ap regrèt. Jan m te di nou deja, mwen vin pale nou de Katie ansanm avèk sè li an, kote ke li te fè pòs la sou TikTok li a. E anplis, mwen vin ba nou kèk ti detay kote ke Widy li menm li te fè pòs sou Facebook li. Li t ap pale ansanm avèk fanatik li yo, li t ap di de seri de bagay. Mwen vini ansanm avèk tout prèv pou nou, pou mwen lage ti tèt zen an nan men nou, nou konnen Carolo Zen se zen l pote, se zen m fè, depi nou pa renmen zen, epapiye nou paske chanèl sa se chanèl zen li ye, e depi nou la nou renmen zen tou n ap jwenn zen nan bon ti mamit. Rete branche, swiv tout videyo a pou nou pa rate youn nan ti detay ke mwen pral bay de Katie ansanm avèk Widy nan videyo sa. Widy di, Ede m konprann sa tanpri, ki konsèy yon moun ki te marye ka viv pou kò l pandan madanm lan ou mari a la san yo pa divòse ka pote nan yon koup pou l rete soude, yon sèl konpè pou tout yon nasyon. Sa se Widy ki te fè pòs sa sou Facebook li kote ke li t ap mande fanatik yo ki konsèy li ka pote pou yon moun pandan se tan ke li menm ki marye, ki kite, ki menm ke l pa divòse, èske l ka pote yon konsèy pou yon koup li menm pou l ta rete soude. Epi l di, yon sèl konpè pou tout yon nasyon. Mwen pral pote fanatik yo, kòmantè fanatik yo pou nou wè jan yo t ap reyaji anba pòs sa Widy li menm li te fè sou Facebook li a. Rete branche pou nou ka tande tout bagay. Moun sa di konsa, konsèy mwen se pou mesye a tounen koutize madanm li ankò. Rale tout sa ki yon pwoblèm nan koup la diskite sa, epi chache solisyon, epi pou nou kontinye depi ou pa divòse toujou an koup, rezoud pwoblèm yo epi kontinye. Moun sa pote yon bèl konsèy ok, se tout afè nòmal toutfwa ke ou gen yon diskisyon oubyen gen yon bagay ki pa mache nan relasyon an, se pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou chita ansanm, pou nou diskite kisa ki pa mache a, apre sa pou tout bagay tounen nan nòmalite yo, pou nou retounen viv, paske lang a dan pa janm pa mòde e nou konnen vrèman vre nou pa janm fin abitye ansanm avèk moun nou ye a, Paske nou se de moun diferan, ke nou chak soti nan yon kote, nou chak se pitit yon moun, nou chak gen defo pa nou, fòk nou youn chèche konprann lòt, epi tou sa ki pa mache a, rale l mete l sou kaye, ekri li, diskite sa ansanm, pale sa ansanm, san ke nou pa fache, ok. Kominikasyon, m ap di tou, kominikasyon se youn nan pi gwo bagay ki ka rezoud yon pwoblèm nan relasyon. Dèfwa ke gen kominikasyon, gen anpil bagay ki ka fèt. Imedyatman pa gen kominikasyon, gen anpil bagay tou ki ka pa ka mache anndan relasyon sa, ap toujou gen diskisyon, ap toujou gen pale anpil, menm si moun nan te fè yon ti erè, dèske ou pa ka di moun nan, ok, m pa renmen erè sa w fè a pou w korije li, ok, moun nan ka kontinye fè menm erè a, ou menm ou ka kontinye fache ansanm avèk moun sa, e lè konsa ke relasyon li menm nan ap degringole, se ale l prale, ok, se kòmsi divizyon. Tou sa, se pa anyen serye ki ap ka mache nan relasyon. Mwen vrèman dakò ansanm avèk moun sa ki bay bèl repons sa, ma cocotte, mwen dakò ansanm avèk ou. Epi gon lòt moun ki di tchuip, ki tenten, ki tout tenten sa yo Widy, oh oh ala raz. Sa di, mwen kwè si ou ak madanm ou vle chèche yon antant, se pa sou rezo sosyo poun vin regle sa. Pa gen yon fwaye ki pafè non, men tout moun chèche yon fason pou yo jere sa. Voye monte youn sou lòt la li pa bon. Se prèske avèk menm kòmantè m sot li talè an. Sa m t ap di tou, se menm bagay la, afè voye pwen youn sou lòt la, bagay sa se bagay timoun piti ke li ye. Si gon bagay ki pa mache nan relasyon an, se chita pou diskite sa. Se pa sou rezo sosyo pou n ap vin pale sa. Jan moun sa fè konnen an ke voye monte youn sou lòt la li pa bon. Li pa bon vrèman guys, li pa bon. Ou menm kite kòmantè pa w anba videyo a pou di kisa w panse. Mwen menm se zen m fè sou chanèl sa. On moun ki pa dakò ansanm avèk zen, m wè gen kèk moun ki kòmanse ap bay vye kòmantè anba chanèl mwen an. Yon moun ki pa renmen zen, epapiye w sou chanèl la. Demaske w paske mwen menm se zen m fè, se zen m pote, se reyaksyon videyo ke mwen fè, ok. Tout fanatik ki vle yo, m ap toujou pote zen pou ou. Ou menm ou pa renmen zen, demaske w sou chanèl la, al sou yon lòt chanèl ki pa pote zen. Mwen menm mwen fè zen m, se pou zenyèz parèy mwen yo, mwen m renmen zen, epi m pote zen pou zenyèz parèy mwen yo, nan bon ti mamit. Si nou wè m pale yon ti jan ba, guys, se paske tèt mwen ap fè mal. Mwen jis vle pote ti videyo a pou nou, mwen fè l pou nou. Se sa k fè nou ka pa tande m yon ti jan twò fò, paske tèt mwen ap fè m mal. Ok, tout moun ki pa zenyèz yo, rale kò nou sou chanèl mwen an. Chanèl sa se chanèl zen ke li ye, se pou zenyèz mwen yo. M al chèche ti tèt zen yo pou m pote pou nou, ok? Rete branche pou m ka vini avèk plis ti detay pou nou nan ti tèt. Sa se yon lòt pòs Rudy li menm li te fè. Li fè konnen ke si w pa konn istwa a, pa jije liv la pou sa. M ta renmen nou jis netwaye zòrèy nou e mete bon sans nou la pou n konprann. Si nou pare, jis fè m konnen pou m lage yon sèl konpè pou tout yon nasyon. Nou tande byen? Ouvri zòrèy nou, mete bon sans nou sou nou pou nou ka konprann. Epi fè monkonpè nou Widy konnen èske nou prè. Mwen menm mwen deja prè. M pa gen pwoblèm si se yon pwoblèm ke nou te gen nan relasyon nou, paske pa gen moun ki pa konn gen pwoblèm nan relasyon yo. Si se yon pwoblèm nou te gen, nou te kite, m pa bezwen konnen, ok, m pa gen pwoblèm, m ap tann nou avèk de bra. Men si se te buzz oubyen si se te yon prank, m pa kache di nou sa m ap fache e gen anpil lòt fanatik ki ap fache tou. Mwen menm depi lè m konn wè moun sa yo sou Facebook, se de moun m vrèman apresye anpil, mwen renmen yo anpil, paske yo pa youn nan moun ki fake yo. Yo moutre tout sa yo ka fè, mwen te vrèman apresye koup sa. Si se pa yon buzz, si se pa yon prank, m ap tann nou avèk de bra. E m kwè anpil fanatik tou ap ret tann nou, whatever eskiz nou ta pote de relasyon nou, sa p ap ba nou yon pwoblèm. Ok? Mwen ta jis renmen ke nou rekonsilye epi pou tout bagay ale byen pou nou, pou tout bagay mache byen pou nou. E m pa ta renmen tou si se toutfwa si se ta yon buzz, kòm nou pa ka defèt sa, piga nou fè bagay sa ankò paske lè nou ap fè jan de bagay sa yo lè y ap afekte sou relasyon nou. E mwen menm mwen di sa, si toutfwa youn nan nou ta moute sou nèt la pou ta di se yon buzz, konnen nou pran fanatik yo, nou pa pran yo pou anyen. Di pou mwen li ka bay konsèy, men se pa delenkan yo non. Gen moun ki gen matirite e li fè eksperyans, li menm ka gen yon senp ti pwoblèm ki koz relasyon pa l la pa ka mache. Li kapab konseye yon lòt koup pou sa pa rive w, pou w pa nan menm sitiyasyon avè l. Men se pou moun ki gen bon sans wi. Moun yo ap pale wi. Moun yo se buzz y ap fè. Yo pa gen anyen vre. Jan moun sa yo gen matirite, nou panse si yo te gen yon pwoblèm se sou Facebook yo t ap lage l? Sa bon pou Ayisyen renmen zen twòp, Katie ak Widy pran yo. Mwen menm m pa konnen. M pa konnen kit yo t ap diskite l sou Facebook, sou YouTube, m pa bezwen konnen, men si se ta yon buzz sa ta ye, konnen nou pa respekte figi fanatik nou yo paske nou pa ka pran yon bagay de relasyon nou ki vrèman serye konsa. Epi tou si se te yon buzz tou, yo t ap gentan vin di nou se yon prank, yo t ap gentan vin di nou se yon prank, se yon buzz. Moun yo fè nenpòt 3, 4 mwa yo pa poste, ok. M p ap di 3, 4 mwa, ok, 2 mwa yo pa poste. Sa pa ka yon buzz ni yon prank, poukisa pou yo ta fè yon bagay konsa sou relasyon yo, m panse. E si se ta yon buzz oubyen yon prank, gen anpil fanatik k ap fache ansanm avèk yo, paske yo pa ta sipoze fè l konsa. Buzz pa dire tout tan sa, ni prank pa dire tout tan sa. Imedyatman ou fin fè l, ou sipoze kanpe pou di wi se yon buzz oubyen wi se yon prank. Mwen menm, si moun yo gen lòt ti pwoblèm yo antre familyal, ok, yo pa t ka jere sa, ok, si kounye a yo vin rekonsilye, m pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm, antouka nou ap tann yo ak de bra kòm Widy fè konnen ke se nou menm li mande si nou pare, mwen menm mwen deja pare, e si nou pare fè l konnen nou pare pou yo ka monte, pou yo kontinye ansanm avèk karyè yo, paske moun yo pa ka rete konsa pou yo kanpe, paske gen anpil fanatik ki renmen nou, ok, gen anpil fanatik ki renmen nou, nou pa ka rete konsa pou nou mete fen, pou nou mete fen nan karyè nou, n ap tann nou ansanm avèk de bra. M te di nou deja nan kòmansman videyo a kote Katie li menm li te poste sè l la nan TikTok, li te di sè li a rayi li. Nou tout konnen Katie gen yon sèl grenn sè a, m pap site non l pou evite de bagay ok, m pap site non l sou chanèl mwen an. Men mwen menm mwen panse ke se yon sèl sè a li genyen. Makomè sa map di nou. Mezanmi lè nou gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun kit li te fanmi zanmi nou pa vin mete l sou rezo sosyo. Depi moun nan li menm li pat gentan afiche l. Se pa li menm ki te fè l anvan, ou pa sipoze fè l pou ap mete bagay ki pase anndan lakay ou sou rezo sosyo. Menm sa wap mete sou rezo sosyo jounen jodi an pou denigre sè w oubyen whatever moun li ta ye a, demen si Dye vle se li menm fanatik yo pral pran yo menm pou yo back sou ou, se avè l yo pral back sou ou, lè konsa ou pap ka di anyen. Ou pap ka di yo anyen paske se ou menm ki te vini ansanm avèk li sou rezo sosyo, yo pat al lakay ou pou yo tal retirel anndan lakay ou ok, sa ki rete rad sal se an fanmi sa lave, sa ki pase anndan lakay nou, nou pa bezwen konnen, moun deyò pa bezwen konnen, kit sa w te bon l te rayi w l pat rayi w, sa se bagay ki gade w ansanm avèk fanmi w, sa pa bagay ki gade fanatik sou rezo sosyo, paske se menm bagay sa yo pral pran pou yo sèvi w jouman, se la map kite nou avèk ti videyo.